Mesye, o, kot Ti Kòdèk fè la? Mesye, lè solèy la. Ti Kòdèk! An, poko. Se olye pou etidye, se dòmi w ap dòmi. Gade de. M panse tonton m wi. Ou panse tonton w? Pou valè lajan tonton w ap depanse pou ou la, pou w etidye, se dòmi w ap dòmi. Avan yè m wè tonton w mizè l pase pou l mennen w lekòl, se an solo l oblije mennen w lekòl. Se sachè dlo al met sou tèt li epi l pran bra tou al foure l nan sachè, ya konnen se dlo fè glas yo. Pou l wè si l a mennen w lekòl epi w ye dòmi w ap dòmi. Pran liv la, vin etidye. Ki bagay dòmi sa? A w dòmi w lan. Lekòl fèmen wi, lekòl fèmen wi. Sa w ap konnen? Aprè tonton m pa t mennen w lekòl. Nan ki paj ou gen leson an? Pale vit non. Paj 7. Paj 7. Sa e istwa? Istwa sa. E jeo a? M konn jeo a, m konn jeo a. Ou konn jeo a? Wi. M ap eseye kesyone w mwen. E, quelle est la forme de la Terre? La forme de la Terre. La forme de la Terre. Ou tande wi? Wi, m konnen. La Terre est ronde comme une boule. Elle a 40 000 kilomètres de tour. Où est situé Haïti? Où est situé Haïti? Ou tande, pa fè m pale anpil la, non? Haïti est situé dans l'archipel des Antilles, à l'entrée du golfe du Mexique. Ou konn jeo a, ou konn jeo a. Tonton m genlè pa depanse lajan an ven, non? Wi, m konnen. Jeo a. E istwa? Istwa? Sa m tande w di la? M pa di anyen non. Et en quelle année Christophe Colomb a été découvert Haïti? Dat leson sa nan men w? Sa m di l? Se kesyon m poze w, Ti Kòdèk. Kòman di? Kilè, nan ki ane Christophe Colomb te dekouvri Ayiti, an bon kreyòl? Nan ki ane Christophe Colomb Ayiti, le 5 décembre 1492. M pa sonje sa w di a menm. Christophe Colomb. Men ti nonm sa, ou sanwont twòp. Se devan palè w pase ki fè w sanwont konsa. Kòman sa? Mwen leson vin radote la. Mwen m pa pral mete l non. Imajine w, imajine w. Sa gen w pa pral mete l la? Ban m di w, depi le 5 desanm 1492, Christophe Colomb vòlè kouvèti chodyè Ayiti an. Kounye la, lè m al repete l ankò, e chodyè a l ap pase pran nèt l ale wi.